Bonjou e bonswa, kèlkeswa kote ou ye, swa kote nan nenpòt kwen ou ye, w ap koute nou. Nou se Dyaspo Ayiti, epi non pa m se Ali. Byenvini sou podcast la. Depi kèk jou n ap pale e nou de yon wout ki konekte Obòy a Ansafolè. Wout sa a se yon wout nan nò peyi an ki ap konekte nò avèk nòdwès. Bon, jodi a nou p ap pale de yon wout gouvènman trase. Lè m di w trase, tankou mete l sou papye oubyen sou konpitè. Se pa sa n ap pale jodi a. Nou p ap pale de yon pwomès kanpay yon moun kapab fè. Lè m di pwomès kanpay, nou konnen sa ki genyen. Peyi nou ki jan l ye, e moun, depi yon moun ap fè byen, toujou gen ti wounou wounou, gen moun ki toujou ap fè ti pale anpil, panse ke moun sa pral kouri pou kandida. Nou pral pale de yon wout a kè. Lè m di a kè a, se yon wout ki nan nou menm. Yon wout gason pa kanpe, yon wout men sal. Yon wout peyizan lakay ak dyaspora ap konstwi. Yon wout ki pran nesans nan nò peyi Dayiti, nan vil Obòy, precisely nan zòn Kòt de Fè. Nou tout konnen kijan zòn Kòt de Fè an sitiye nan yon tèt mòn ki ap gade sou vil Obòy. Wout sa a lonje bra li pou rive nan depatman Nòdwès, Ansafolè. Se pa yon wout pou machin sèlman. Se yon wout pou memwa, pou avni pitit nou, pou ekonomi, e sa ki enpòtan an, pou diyite nou. Paske nan zòn sa a, se yon zòn ki pa t gen wout e nou pa t janm ka imajine t ap ka gen yon wout la. Paske yo te toujou fè n konprann l ap vrèman difisil pou bati yon wout nan zòn sa a ki soti Obòy, pase pa Kòt de Fè e rive Ansafolè. Obòy, nan vil la, se yon kominote, yon bèl ti vil ki chita nan mitan montay avèk lanmè. Kote solèy leve ap gade sou jaden yo, kote moun leve bonè, paske lavi p ap tann pèsonn. Nou deja konnen istwa granparan yo. Mwen menm, mwen te konn viv sa timoun. Granparan m te konn leve bonè, bonè, e yo te konn egzije nou menm timoun pou n leve al ede yo. Nan Obòy, wout pa te toujou, wout sa pa t egziste, men li te on egzijans, on bezwen pou pitit zòn nan. Rezon an ke lè lapli tonbe, timoun pa ka ale lekòl k ap soti anwo nan lakanpay Kòtdefè pou ale lavil. E menm lè gen yon maladi, li vrèman difisil pou transpòte paske premye lopital ou pral jwenn se jis Obòy. Lè peyizan yo ankò rekòlte, gen anpil nan manje yo ki konn pèdi paske pa gen yon transpòtasyon ki fasil. Men, dyaspora yo sonje sa. Pitit lakay yo sonje sa. Paske se sou wout sa yo te grandi. Se sou wout sa yo te aprann mache. Men se pa t yon wout ki te betone. Lè pitit lakay yo melanje ak dyaspora yo ap panse, yo di, si wout pa vin jwenn nou, se nou ki pral konstwi wout la. Kòt Dife Lakay, yon lòt fwa ankò, nou di nou tout bonjou, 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 bonjou. Nou la pou nou. Nou la pou sèvi nou. An menm tan tou, n ap di Pastè Piram Nelson mèsi pou enfòmasyon ke ou enfòme nou de zòn nan trè byen. E nou pa te gen twòp enfòmasyon de zòn nan. Men pou moun ki la, ki tande, men se nan zòn sa nou egzakteman, men nou nan koup la, se koup bòt manje fwèt la, kote te gen bòt nan koupe a la, se la traktè ap travay, li pral fè yon koup ladan, ebyen l ap desann pi ba la pou l fè koup la ladan, pou l redui mòn nan, pou l plonje desann. Epi si l fè plen sa la, l ap pral fè koup la, epi l vire, mennen. L ap pral fè koub la la konsa la, apre pral plonje desann pou l fè espas pou l redui mòn nan. E moun ki abitye vin nan mòn Manzè Frèt tankou Abraham Alpéis ki se parenn mwen e kouzen mwen, fanmi alye ki abitye ak mòn sa a, ki konn bouke nan mòn sa la. Enben, pa kwè w ap bouke nan mòn nan ankò paske jan operatè a ap travay mòn nan, li pral fè yon koub ladan, li pral bese tèt mòn nan, e w ap wè mòn nan, w ap wè byen fasil lè w retounen e sou pon Fonsèn k ap mennen la, w ap wè mòn nan byen fasil pou ou, li p ap kanpe ankò, li pa p gen twòp difikilte ankò, li redui anpil. Antouka, se la nou ye la, nan tèt mòn Manzè Frèt la, la pou plonje desann ale nan dlo a, enben se la operatè a ap travay, l ap fè yon koub ladan la, l ap redui li, l ap plonje e desann pi ba toujou pou l fè koub la, pou l redui mòn nan. Antouka, mwen di nou tout ankò yon gran mèsi ki kanpe, ki dakò, ki patisipe nan kolaborasyon chak moun ki pèmèt travay la kapab avanse vè lavan, paske yon sèl moun, de moun, twa moun pa ka fè l. Men si tout pitit Kòtdefè yo mete men, tout pitit Kòtdefè yo mete pye, yo mete tèt, yo mete tout sa ki nan kò yo, ebyen, travay la ap avanse vè lavan. Sèglo, e travay la ap avanse, Pèpè, Wès, Mayko, mezanmi, mwen pa tande nou, kote nou ye, met kò nou deyò pou nou wè enpòtans travay la, jan li bèl, jan tout bagay, gwoup konbatan ki toujou la pou nou, pou lapriyè. Ann pa dekouraje, ann kenbe fèm pou travay la kapab avanse. Mèsi bokou. Ebyen, pa bliye, ide a te kòmanse pa pitit zòn nan, yon ekip jèn avèk ansyen melanje ansanm, yo te konn rankontre sou wout la chak vandredi pou travay. Avèk ti mwayen yo te genyen, ti zouti yo te genyen. Men dyaspora a pa bliye. Men yo pa la fizikman tout tan, men yo pa bliye travay. Gen dyaspora w konnen k ap viv nan Miami, nan Montréal, Paris, Los Angeles, New York, Santiago, Sendomeng, Chili, Brazil, k ap travay di. Genyen menm k ap fè 2, 3 djòb jis pou yo kapab voye ti lajan, pou yo kapab sipòte fanmi yo ak zanmi yo. Men nan long term, èske ti mwayen lajan sa y ap voye de tanzantan, èske l sifi pou fè yon enpak nan kominote yo? Dyaspora yo konpwann sa. Dyaspora yo konpwann ke si pa gen chemen, pa gen devlòpman, pa gen wout, pa gen avni. Se sa k fè ou wè yo tout mete ansanm avèk fèb mwayen ke yo genyen. E se konsa lide a t ap bwase, epi travay la vin kòmanse ap fèt. Yon wout ki mare, o bòy, avèk ansafolè. Se vizyon sa yo gen. Yon wout ki mare nò avèk nòdwès depatman nan peyi a. Yon wout osi ki mare moun ak moun. Se la travay sa rive. Se la travay sa gen pou rive. Nou konnen anpil moun ki ap viv nan dyaspora k ap sponsorize travay sa. Yo p ap wè travay la yon jou menm. Paske gen anpil ki pati lontan. Se gen moun ki pa janm retounen. Men yo pa te tann pèmisyon. Yo pa te tann kamera. Dyaspora avè pitit lakay rasanble, ti mwayen yo genyen, yo kòmanse travay. Moun lokal yo menm bay fòs yo. Nou konnen kijan sa ye paske yo te kòmanse avèk men. Jèn yo menm anbwase ide sa. Granmoun yo menm pote konsèy pa yo pou nou wè si nou te kapab fè wout sa. Lè n gade travay lan, chak wòch ki deplase, se yon zak lanmou. Chak kout pèl tè ki fouye, se yon zak lafwa. Wout la pa ka fè vit, paske li an konstriksyon plis ke 2 zan. Premye traktè pase, li pèse. Yo te panse t ap gentan gen mwayen pou yo te gentan betone, fouye kanal, men nou konnen se ti malere k ap pantche, k ap voye ti mwayen ke yo genyen. E jou an jou travay la te konn toujou ap fèt. Jodi an kapab gen gaz, demen pa gen gaz. Se sa k fè nou mete enfòmasyon yo. Moun ki vle ede, ede. Nan mis tout bagay sa, wout la monte, li desann, li vire, soti de Grann Platon, rive nan lakou nan sa. Lè m di monte vire, ou konnen, Kòtdefè se mòn ak vale avèk rivyè. Li travèse montay, li travèse ravin. Se travay sa traktè an ap fè a. Men kote wout la pase, gen espwa. Paske moun yo, lè yo leve kounye a gen yon kote yo kapab rasanble. Machann yo menm kòmanse ap fè plan. Peyizan yo vin kòmanse ap plante plis. Timoun rèv yo kòmanse ka rive pi lwen. Paske si yo fè yon travay kounye a, lè wout la fini, yo ka jwenn rezilta pi fasil. Wout la pa vrèman konekte de kote, li konekte posibilite. Posibilite pou devlòpman, posibilite pou grandi ekonomikman zòn Kòtdefè. Paske zòn sa merite wout sa depi lontan. Te toujou gen yon wout, wi, ki pase de Obòy a Ansafolè, men wout sa fò pase pa Tibouk. E li plis pa andedan, men wout sa k ap bati an, se tankou se yon wout dirèk, li koupe trajè a a mwatye. Nou konnen Ansafolè se yon vil ki louvri sou lanmè, ki toujou ap tann nouvo souf. Paske yon vil ki bati sou lanmè, bò lanmè, nan nenpòt peyi, ou toujou wè richès. Men lè wout la rive Ansafolè, se pa sèlman machin ki rive. Se tout Obòy ki rive. Se tout nò a ki vin rankontre avèk nòdwès. Sa fè ke peyi nou ap kòmanse desantralize. Komès pral ogmante, echanj ap fèt pi fasil, moun vin konnen yon lòt pi byen. Dyaspora a pa jis voye lajan ankò, paske metòd voye lajan an, li pa ba l anyen. Men, dyaspora vle pou yo kite yon tras, pou yo kapab di men kisa dyaspora zòn nan fè pou vil sa, pou ti kote sa yo rele Kòtdefè a. E m p ap kache di w, Nòdwès ap benefisye wout sa anpil. Paske moun k ap soti Pòdepè ap rive Okap pi fasil. Wout sa ap montre nou yon bagay de devlòpman. Devlòpman pa toujou soti anlè, pafwa li leve soti anba. Se nou k pou kòmanse l. Lè dyaspora ak moun lakay mache ansanm, pa gen montay ki twò wo. Pa gen travay ki twò gwo. Pa gen anyen ke yo p ap fè. Men, pa bliye 2026 la se travay an ekip. Travay tèt ansanm. Paske lè w gade wout Obòy Ansafolè sa k ap bati a, se yon leson l ye. Se yon modèl e se yon apèl pou aksyon. Paske nou gen lontan n ap tann moun ki nan pozisyon pou ta va ede nou. Yo menm, y ap tann, o yo di yo pa ka, pa gen mwayen. Men, travay sa dyaspora ap fè a, mwen menm mwen wè ke l ap kite yon long term impact sou kominote nou an. Paske, jodi a, nou pa te jis rakonte yon istwa. Nou pa jis rakonte yon wout istwa, yon istwa pèp ki refize rete izole, paske yon seri de zòn, jan m te ka di sa, ke yo bliye nan peyi an, sa vle di la, si w soti nan zòn sa, ou menm, ou deja gen yon bagay kont ou menm. Se sa k fè dyaspora yo avèk pitit lakay yo di non, nou p ap kite sa pase. Nou p ap kite sa pase. E nou kòmanse fè travay la, n ap montre moun imaj, w ap wè difikilte ki genyen pou wout sa ka fèt. M ap di w mèsi ak chak grenn nan nou ki kanpe avèk nou, k ap gade, k ap swiv travay sa. M ap di nou mèsi paske nou pran tan. Tanpri, pataje imaj lan avèk yon fanmi, yon zanmi, kòlèg nou, jis pou moun yo ka wè ke Ayiti, nou vle travay, nou vle travay, nou pa jis chita ap tann. Men, nou pa gen mwayen. Si yo ban nou mwayen, nou kapab fè travay yo pou tèt pa nou. E se sa dyaspora nan zòn Kòtdefè, ki gen gwoup pa yo ki rele Kòtdefè Lakay nan vil Obòy, se travay sa ke y ap fè. Kounye a, nou remite ankò Mantefrèm, bò bitasyon ya, kote kay Kolo a, bò bitasyon premye siman an, se la traktè a vin pran. An ka twò gou, petèt solèy la twò gou, nou pa vle goumen aksidan k fè rive deja, e rive rive ankò. Nou pran wout kote kay ya, nan bitasyon Kolo, bitasyon Kòlin, bò kot kay manm premye a. Bò mazi a la, se la. Se sa yo ki chèf, ki depite, se sa k fè sa yo sèvi nou. Sa k fè nou salye moun. Nou te sou gwoup la, ki sou panèl sa, se pèp de fè lakay, nou salye komite a, nou salye mesye West pou dezyèm fwa. Nou salye mesye West, nou salye mesye Jesper, nou salye mesye Josué, nou salye atis Rémy, mesye Abraham, fè envitasyon deside, pou yo fè w kouraj pou detèminasyon pou travay la. Sèglo, nou salye w, se manman pòt fè lakay, grenn pòt fè lakay. Se madam Noé, madanm Amèn lan, li te malad, li poko reprann kò li, men Bondye ap fè retabli kanmenm, Bondye ap pa deside tout amèn. Ou konprann, deside tout amèn, petèt li gen medikaman l ap bwè, l ap repoze, men apre petèt l ap anvayi nou avèk tout amèn. Anvayi nou avèk tout amèn. Nou salye tout mesye Nassau yo, mesye Toussaint Hubert, mesye Claudy Jean Pierre, mesye Audrey Inscription, kòdonatè Rickson Sévère, nou salye ou. Nou salye madam Vénéra Simon. Travay dyaspora, ou pa dekouraje. Efò yo n ap fè a, yo pa an ven, n ap fè kè nou kontan. Kote a ap fè kè nou kontan. E nou menm tou, nou la pou nou bay, pou nou ban nou imaj de tout sa k ap pase. Tè anba twò mou, li refize travay anba a, li ale mete anwo si a, li di wè sa k te rive deja, gon vye pwovèb kreyòl ki di chat pase nan dlo cho. Nan dlo cho, kon li wè dlo frèt li pè l, paske tè anba twò mou, lè li desann mòn nan, lè li fè bak, li gen dimal pou li ale monte. Sa la nèt nèg. Sa bay. Ki pwoblèm operatè? Sa di la. Mwen tè ap bay bannann mwen, tè ap bay. Se tè ap bay. Depi li pwòp. Pa tè l ap bay bannann yo pou nou. M ap di nou mèsi paske nou pran tan, mèt se te yon sèl moun, de moun, twa moun ki gade travay la fèt paske n ap wè ke Ayiti p ap peri, se pa tout moun ki chita ap tann lafen, gen nan nou k ap travay pou avansman peyi a. Gen nan nou k ap travay pou n pou kite yon bagay pou pitit nou. Pa bliye pou w kapab jwenn plis videyo oubyen cho konsa, abòne avèk YouTube Boukoulou TV an, paske san yo menm travay nou an pap ka fèt, san yo menm mesaj nou an pap ka pase. M ap di mèsi anpil a mesye dam Boukoulou TV sa yo ki ap fè yon travay e se selon Boukoulou TV ki fè mwen menm m te vin fè konesans avè wout la. Lè mesye Boukoulou TV t ap montre travay k ap fèt nan Kòtdefè, se la mwen vin fè konesans avè wout sa. E mwen menm, mwen estime se sèl mwayen ke m kapab fè pou m ede travay la avanse, pou m bay patisipasyon pa m, se pale nan podcast sa. Podcast sa se yon podcast ki kreye pou fè relasyon dyaspora avè pitit lakay yo vin pi strong, pou nou yonn pa pè lòt, pou nou ka toujou travay pou avansman peyi nou. M ap di nou mèsi e rete branche pou pwochen episòd paske travay la kòmanse e fò l fini e n ap la ansanm avèk yo step by step pou n montre peyi an, pou n montre lemonn ke nou Ayisyen nou kapab fè. Until next time, stay blessed. Ciao.